Pèp, kijan nou ye la? Se Woody. M ap chache yon ti kwen m ka fè videyo sa pou m pale avè nou epi m deside al wè poul yo. M pap di w ki kote m ye non, men kote m ye la nou pa achte ze. On faktori ze la. Men pa de ze m vin pale avè nou non. M vin pale avè nou de yon ti bagay ki vini nan konvèsasyon pandan ke m ap pale avèk yon sè m. Bon, kesyon an, ban m poze w kesyon an anvan. Kesyon an se, èske w tann pou yon moun rele w nan telefòn oubyen èske ou menm ou fè apèl la? Se sa ki vin nan tèt mwen jodi a pou m pale avè nou. Men li vini nan yon konvèsasyon ke mwen genyen avèk yon sè m. M pa pral di w egzakteman de kisa nou t ap pale, paske se yon dosye familyal nan yon sans. Men, soulve topik lan, m panse li enteresan ase pou n diskite. Ok? Donk, kesyon an, m ap di w ankò, se èske w tann yon moun rele w nan telefòn oubyen èske ou menm ou fè apèl la? Rezon fè mwen vin avèk dosye sa a, se paske, m pral pran mwen menm kòm egzanp, men se avè w mwen vle pale. Nimewo telefòn mwen genyen, mwen genyen l depi 2002, 2003. 2002, 2003. Sa vle di, nou an 2026 pandan videyo sa ap fèt, se yon nimewo telefòn ke m gen depi 23 zan. Donk, nan yon sans, tout moun ki konnen m, yo konn nimewo sa. Oubyen si yo pa konnen l, oubyen yo pèdi l, yo konn yon moun ki konnen l. Epi, mwen menm, lè lide m frape sou yon moun, se lè sa mwen menm mwen fè apèl la. Lide m frape sou ou, oubyen gon yon bagay, gon yon pwoblèm kèlkonk, mwen menm m pran telefòn mwen, m rele w. Men lè m ap rele w, m pa jije ou menm ou pa janm rele m, oubyen m pa jije okenn de bagay konsa. Men, mwen vin santi ke dèfwa nan lavi a, moun k ap plenyen ke w pa janm rele l la, èske l gen telefòn ou? Èske l gen nimewo telefòn ou? Èske sa vle di ke li menm tou, li pa janm rele w? Sa vle di nou yonn pa rele lòt. Pa vre? Bon, si nou yonn pa rele lòt, kiyès nan nou de a ta sipoze plenyen oubyen kiyès nan nou de a ta sipoze pran telefòn nan pou rele lòt la? Oubyen, is that even important in family, in friendship? Èske li enpòtan kiyès ki rele lòt? Oubyen èske si yon moun rele w, oubyen yon moun pa rele w, èske ou itilize sa kòm yon rezon pou pa rele moun nan tou? Ok? Paske mwen santi ke sa li yon pwoblèm nan anpil. Tann yon ti moman. Kamera gen tripod men, pou ki rezon? Pou ki rezon kamera gen tripod lè fini m kenbe l nan men epi m ap fè l souke konsa? Tann yon ti moman. Ban m mete l sou tripod la pito. Yes, I think it's better. Bon, menm imaj la pi klè men. Wi, sa n t ap pale la. Ki moun ki rele moun anvan nan sa ki konsène zanmi k ap rele zanmi oubyen fanmi k ap rele fanmi? Paske gen de fwa ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 5 an ou pa janm tande yon moun, ou panse moun nan gen telefòn ou, pa vre? Si n te konn pale avan, nou ta di sa vle di ou gen nimewo telefòn mwen. Epi, apre yon nonb de tan, ou tande yon plenyen kòmsi Woody pa janm rele m. M ap itilize mwen menm kòm egzanp. Woody pa janm rele m. Men èske se Woody ki pa janm rele w oubyen nou pa rele nou? Ou konprann? Èske gen yon moun ki sipoze rele lòt la avan? Èske l gen afè avèk laj? Èske l gen afè avèk kiyès ki pi gran, kiyès ki pi piti? Ou konprann? Èske l gen afè avèk gran frè, ti frè? Kiyès ki pou rele lòt la avan? Gran frè a, ti frè a? Èske se kouzen, kouzin, tantin, tonton, neve, tonton? Does it really matter who calls who first? Oubyen, si ou rive nan yon faz kote ke w ap plenyen ke mwen pa rele w, why don't you call me? Oubyen, you will never call me because I'm supposed to call you first. Mwen panse ti dosye sa, li ka appear as though it's something simple, men. mwen santi ke li kreye anpil, li kreye anpil, like, fake issues and fake problems, tankou fo pwoblèm nan mitan fanmi, nan mitan zanmi, e nan mitan even relationships. Paske m santi ke nan mond lan nou gon sòt de ego ke paske entèl pa rele mwen, menm mwen p ap rele l. Pandan ke you miss me, oubyen I miss you, oubyen ou gon konsèy ou bezwen, ou konnen ke m ka ba w bon konsèy. Ou gon bagay ou anvi pale, ou wè se avè m pou ta pale l. Men lefèt ke m pa t rele w, oubyen m gen lontan m pa rele w, kounye a ou prefere al plenyen ba yon lòt moun, ou prefere al plenyen ba yon lòt moun ke mwen pa rele w, oubyen ou pa, olye pou jis di moun nan, ban m nimewo entèl, ban m rele l. Sa w wè? Ou ka rele m, ou ka rele m pou di m ke, oh, bon patnè, apa w pa janm rele m menn. Men ou rele m. Epi, youn ap bay lòt eskiz, monchè, ou konnen jan nou toujou di an Ayiti a, se kòd la ki long. Se kòd la ki long. Donk, ou konnen chak moun nan yon bò, chak moun ap viv lavi yon fason. Donk, m pran nouvèl ou. M pran nouvèl ou, m konn tout bagay anfòm. Epi, konvèsasyon an rekòmanse. Men, mwen santi ke nan milye ayisyen an, m toujou di nan milye ayisyen, paske se ayisyen m konnen. Mwen toujou santi ke nan milye ayisyen an, sa pou kò l se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm ke entèl pa rele m. Paske entèl pa rele mwen, mwen p ap rele l. M pa panse l konsa ankò. M pa panse l konsa ankò. Sitou kounye a la, lontan fò w te fè yon apèl telefonik, men nan moman sa la, bon, nan milye ayisyen an, m konnen moun ki itilize iPhone gen FaceTime, nou gen Messenger, nou gen Facebook, nou gen Twitter, nou gen WhatsApp. Sa vle di gen anpil fason pou w ka di yon moun, "Hi, how you doing?" Men, ou menm, kòm se avè w m ap pale nan videyo a, èske ou chita, w ap tann ke se moun nan ki pou rele w? Ok, bon, ann di nou yonn pa rele lòt. Èske kounye a w al plenyen bay lòt moun ke moun nan konnen pou di, "A, mwen menm, mwen entèl pa janm rele m"? Non. Non, it shouldn't be like that. It shouldn't be like that. Donk, si ou gen atitid sa, m panse ou ta dwe chanje l. Ok? The people that you miss, the people that you wanna talk to, the people that you want to hear from, pick up the phone and give them a call. Ok? M konnen ke w pral itilize ke ou pa gen nimewo telefòn moun nan. E pou ou, that's the perfect excuse. Men konbyen moun ou konnen ki gen nimewo telefòn moun sa ke w vle pale avè l la? Ok? Ou ka rele m tou. M p ap ba w manti. Sa se youn nan bagay ke m t ap di sè m nan nan telefòn nan. M di sè m nan konsa ke dèfwa, dèfwa, mwen kite telefòn nan la pou m wè who will call me. But ou konn sa k pase? 99% of the time, nobody ever call me. Nobody ever call me. Pou rele m, pou mande m kijan m ye. Lè m di nobody an, ou konnen, toujou gen eksepsyon. Toujou gen eksepsyon. Eskize m, chicken yo. N ap fè m touse yo la. Yeah. Toujou gen eksepsyon. Sa vle di, nan lavi an, ou toujou gon, m panse lè nou ap pale de the circles, tankou chak moun ap viv nan circle, m panse gen plizyè circle. Gon ti circle tou piti, epi anndan l gon lòt circle, deyò l gon lòt circle. Sa vle di, chak moun nan lavi an, ou gon immediate circle. Ok? Nan immediate circle lan, se moun ou wè chak jou, se moun w ap viv avè l. Se moun ou wè nan travay, se moun ou wè sou wout ou. Oubyen se fanmi ki abite nan menm vil avè w. Nan menm state avè w. Ok? Kòm m ap pale de Ayiti, m pa vle rete nan dyaspora a sèlman. M vle, sa vle di moun nan gen dwa nan yon peyi ou nan yon lòt peyi. Men ki dènye fwa nou pale? Lè m di nou pale a, ki dènye fwa yonn nan nou pran telefòn nan pou rele lòt la? Ki dènye fwa tou ke se lòt la ki voye yon soft message ba ou, pou l di w konsa ke wi, e Roody pa janm rele m. Se vre? Sa k pase, ou pa gen telefòn mwen? Ou bliye nimewo a? Nimewo a gen 23 zan. 2003, 2026. Nimewo telefòn mwen gen 23 zan depi l egziste. Donk, mwen tou voye mesaj sa bay tout zanmi mwen, tout fanmi mwen. Kòm mwen la m ap pale, e m si gen kèk nan nou k ap gade videyo a. My phone number has not changed in 23 years. Ok? E sa ka rive ke m pa pale avè w, oubyen m pa rele w, but sa pa vle di ke m pa renmen w, sa se youn. Oubyen se tou sa m ap di w pou di moun pa w la, moun ou bezwen pale avè l la ke nou pa janm pale a. Sa pa vle di ke gon pwoblèm oubyen ke m pa renmen w. But it's just that lè w leve, everybody wakes up, chak moun gen 24 èdtan. Donk nan 24 èdtan, anpil nan nou fò al travay, fò jere fwaye w, fò jere sikwi imedya a. Epi 24 la pase, ou pa twò fokis sou moun ki pa nan circle ki imedya a. Paske nan circle imedya a pou anpil nan nou, nan lavi a, nan circle imedya a, ou gen wife, ou gen, m konnen gen nan nou gen wife ki gen girlfriend. Nou pa antre nan sa nan moman sa la. Ou gen wife, ou gen ex-wife sometimes, ou gen pitit, pa vre? Ou gen close friends, ou gen close relatives, ou gen in-laws, and you have to take care of all of that every day. Every day. E pa pou di ou chita sou yon chèz, e pou di, oh, Bondye, ban mwen, m pa fè anyen la, non, kiyès m ta rele la? Non, li pa konsa. Donk, mwen fè videyo a, mwen di w a ke m ta pale avèk yon sè m. Sa vle di, obviously, nou t ap diskite yon bagay ki nan fanmi lan. Men mwen menm, etan done ke mwen te pwomèt ou ke nenpòt bagay ki pase nan lespri m, mwen wè ki vo lapèn pou m pataje avè nou, nou menm ki subscribe nan channel mwen an, m ap pataje l avè nou, paske si l ap pase bò kote m, l ap pase bò kote w tou. Donk, ou menm k ap gade videyo a, men kisa m vle di w. Si ou anvi pale avèk yon moun, nou pa t nan kont, nou pa t nan goumen, nou pa t gen anyen, se basically, you basically out of touch. Ou pa voye mesaj al di, oh, entèl pa janm rele m, non. Pran telefòn ou rele moun nan. Ok? Si w pa vle rele moun nan, send them a message. Paske anpil nan yo sou WhatsApp. Oh, entèl, how you been? It's been a while. Sa gen lontan nou pa pale, m t ap panse, I was thinking about you. Donk, m voye ti mesaj sa ba ou pou m ka salye w. Just let me know how you doing. That's a good icebreaker. Ok? Si l pa reponn, ou anvi pale avè l, pran telefòn nan, rele l. Si l pa pran telefòn nan, leave them a message. Li pa reponn mesaj lan, that's okay too, because you did your part. Ou t anvi tande l, ou t anvi salye l, ou fè l. Menm si moun nan pa rele w, moun nan bizi. Paske mwen menm, nan lavi pa m, gen yon bagay ke mwen kont. Gen defwa moun voye mesaj WhatsApp ban mwen, mwen chwazi pou m pa li mesaj lan imedyatman. Paske depi m li mesaj lan, si mwen pa reply dans l'immédiat, yon jou pase, 2 jou pase, m gentan bliye paske m gen anpil bagay m ap jere. M gen anpil bagay m ap jere. A yon sèten pwen nan lavi m, mwen te genyen 220 sit entènèt ke m t ap jere. E gen nan yo, they were like monsters. Yon sit tankou bellefilm.com. So, tout lajounen m ap resevwa apèl, aktè ap rele m, filmmaker ap rele m, lòt moun ap rele m. So, mwen bizi nan pandan tout lavi m, mete sou tèt kotidyen m ke m ap jere. Ou konprann? Men, yon bagay ke mwen menm, mwen fè nan lavi pa m. Mwen menm, m ta renmen pou nou di m nan kòmantè a, e èske nou genyen yon sòt de communication hub nan fanmi pa nou? M pral prese fini, paske ou mèt wè la bèl la la, frè m nan. New York fè cho, New York fè frèt. New York fè frèt. M pa vle met jakèt sou mwen, so wè m byen sexy la, gade. M kòmanse frèt. Wi, so, èske w gon communication hub nan fanmi w? Nan fanmi pa m, communication hub mwen se papa m. E mwen, omwen once a week I talk to my dad. M pale a papa m omwen once a week. Men, m pa chita pede rele mande papa m kijan entèl ye, kijan entèl ye, kijan entèl ye, non. Depi m rele papa m, mwen mande papa m kijan moun yo ye. Papa m, he's in his 90s, so he talks to people all the time. Si genyen yon moun oubyen gen yon pwoblèm yon kote, m konnen papa m ap konnen. Kounye a, lè papa m di m entèl malad, entèl fè aksidan, e entèl te gen tèl pwoblèm, m di, anben, papa, ban m di w, ban m koupe konvèsasyon pa m nan avè w la, ban m rele moun nan. Paske ordinarily, if something is wrong somewhere, gon pwoblèm on kote, papa m di m sa, I immediately call the person. Men, nou konnen, lavi New York, lavi nan dyaspora, se pa lavi ki fasil. Anpil fwa, tout moun pa abite menm kote. Lè m Ayiti, depi m leve nan maten, frè m nan, m gentan wè vwazen an. Vwazen, kouman w ye? Ou konprann? M konnen, depi gon deran nan vil la la, se nouvèl la, tele djòl gentan vin di m sa. Men, nan dyaspora, li pa konsa. Nan dyaspora, li pa konsa. Videyo sa m ap fè la, m kwè sa e dezyèm videyo m ap fè depi lè m vin New York lan la. Pa vre? Men, I had to drive a total, pa tout lè a non, men li pran m 22 zèdtan. Non, li pran m 26 èdtan. Paske m te vle kondi vini, li pran m 26 èdtan pou m soti kote m te ye a, pou m ka kondi vin New York, pou m vin wè fanmi mwen. E menm kote m vini la, mwen gen fanmi ki scattered all over the place. Ok? Mwen gen fanmi, petèt, yo ka menm wè videyo a, se nan videyo a yo aprann ke mwen New York. So, m pap janm wè tout moun vre. M pap janm rele tout moun vre. Ok? In 50 plus years, I know a lot of people. I know a lot of people. Ok? Donk, mwen fè videyo sa pou m ka pataje sa avè w. Bon, m pa di w biznis fanmi m non. Sèlman, mwen di w konsa ke yon konvèsasyon avèk yon sè m enspire m pou m fè videyo sa. Menm jan, gon konvèsasyon avèk yon sè m ki te enspire m te ka fè yon lòt videyo. Gon videyo ou wè mwen genyen sou channel mwen an ki di merite pa mande. Merite pa mande, se yon konvèsasyon ke m te gen avèk yon sè m ki trigger, tankou mwen sonje l, mwen di ok, ban m fè videyo sou sa, paske it's a good topic. So jodi an, mwen fè videyo sa sou kiyès ki rele lòt. Lè fini, èske w plenyen lè moun pa rele w, oubyen èske moun plenyen lè w pa rele yo? Ok, so, si moun plenyen, break the ice, break the ice, rele moun nan, w pa bezwen tann moun nan rele w. Lè fini ankò, hey, lè moun nan, mwen, depi yon moun ap plenyen, di, ah, papa, ou di, bon, pa janm rele m, frè m, di, anben, nou pa rele nou. Nou pa rele nou, because I have your number, you have my number. Ok, so, m pa vle rete twò long sou sa, m panse m di ase. Men m ta renmen tande nan kòmantè yo, kijan sa ye bò lakay ou, èske gen ti plenyen, ou menm kijan w jere l. Ok? M pa ka ale san m pa di w pou w ka abòne, malgre m kòmanse vrèman ap tranble la. M pa ka ale san m pa di w pou nou abòne. Say hi to the chickens. Chickens! Say hi! Yeah. M pa ka ale san m pa di w abòne. Abòne sou chanèl la si w poko abòne. Mwen bezwen genyen plis pase 100 000 abòne anvan ane a fini. Donk, li enpòtan pou mwen pou w ka abòne. Li enpòtan pou mwen pou w pataje videyo sa avèk tout moun ou konnen. Pataje chanèl la avè yo, paske nan moman sa la, after, what, over a month, I think mwen kòmanse gen, wè, m vle di ni kreyòl la, ni anglè a. Sifizaman oubyen sufficiently ase de kontni pou nou ka fè ti flannen anndan chanèl la. Mwen panse m kòmanse gen bagay pou tout moun. Ni lajenès, ni moun laj mwen, ni granmoun. Ok, yè m al wè manman m la, m moutre manman m yon videyo m fè, e mwen menm k ap preche levanjil. Manman m tèlman kontan, manman m tèlman kontan. Manman m di papa m konsa ke, ah, m wè w pral gen yon pastè wi, nan fanmi an. Poko pare m pastè. M ka dyak, oubyen moun k ap jere lajan legliz la, m ka fè sa wi, men m poko ka bay pastè a. Je m poko chèch ase. Al abòne non, abòne, peze klòch notifikasyon an, like videyo a, pataje l, ok? Epi, mwen renmen nou tout k ap gade videyo sa. Mwen renmen w. Epi n a pale nan yon lòt videyo. Tchaw. Men aprè m di tchaw lan, moun ou pa rele lontan an, poutèt li pa janm rele w la, pick up your phone and call that person. And stop complaining. Stop complaining. Pick up the phone and call them. Or at least, lè w fin gade videyo sa, al gade si moun nan sou WhatsApp. Voye yon ti mesaj. Hey, how you doing? It's been a while. I haven't heard from you. I hope everything is well. I just wanted to say hi. Do that. Do that. Do that. Ok? Ann rekonekte avèk moun nan. Rekonekte avèk moun nan, ok? Pa, don't listen to your ego. It's not worth it. M ale wi. Ciao.